ofri m lavi etènèl. Se vre, li ofri m lafònikasyon. Se vre, li ofri m ladiltè. Se vre, li ofri m tout bagay ke w wè lemonn sa a kapab ofri. Men lawo, li ofri m lavi etènèl. Li ofri m lasante etènèl. Li ofri m ke m p ap janm malad. Li ofri m ke m p ap janm mouri. Li ofri m nan yon sous dlo k ap renye pou toutan letènite. Notre citoyenneté en Jésus. Renoncer à tout mwen menm. Li di pou jan bagay sa yo bèl isiba, pou m ta di m ap renonse yo pou anwo. M di pou ki rezon? Si m deja gen tout sa m genyen sur la terre, men pou ki rezon ke m oblije kite yo, renonse avèk yo pou m pran sa k lawo? Yo di m genyen de manyè ke m kapab konsidere. Premyè rezon se aspè fizik peyi an. Yon trè bèl peyi pa rapò a peyi kote w ye a. Oubyen aspè ekonomik, lè w gade peyi an, ou wè se yon peyi ki chaje ak richès, menm jan yo di isit se yon peyi davantaj. Se tout moun ki ta renmen vin la paske genyen avantaj. Yo di m dezyèm bagay se sa peyi an ofri ki kapab pèmèt mwen ke m vini sitwayen peyi an. Lè w gade lakay, ou di lakay pa ofri w anyen, pa vre? Ou di isit yo ofri w tout bagay. Lè w bezwen sante, si w bezwen Medicaid, ou pa gen lajan, y ap ba w Medicaid. Lakay èske w jwenn sa? Non, ou pa jwenn sa. Nou tout nou ta renmen sitwayen pa bò isit. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske sitwayènte oubyen natiralizasyon li osi fasil? Non, li pa fasil. Kesyon m ap poze tèt mwen kesyon. Yo di m kisa k genyen ladan lwa pou vin natiralize? Yo di m fò m abite dan le peyi. Ki kote m ap viv? Isiba. Èske m abite lawo? Non. M di dèlò m gentan pa kalifye sou twazyèm pwen an. Yo di m dezyèm bagay fòk ou gen yon sèten nonb de tan ke w ap viv dan le peyi. M di èske m gen konbyen nonb de tan? Si m pa viv nan peyi a, m pa ka gen nonb de tan nan peyi a. Yo di m dezyèm bagay fò m se yon moun ke yo pa janm arete. Se yon moun ki pa janm bat madanm li. Se yon moun ki pa genyen dwèt long. Se yon moun ki genyen yon sètifika de bòn mès. Alelouya! Yo di m se moun sa yo wi, se lwa natiralizasyon. Lè m ap poze tèt mwen kesyon, èske m pa adiltè? Wi m adiltè. Èske m pa vòlè? Wi m vòlè. Èske m pa fònikatè? Wi m fònikatè. Èske m pa yon mantè? Wi m se yon mantè. Men èske m kalifye sou pwen natiralizasyon? Non. Èske w kalifye sou pwen natiralizasyon? Non. Paske pa gen yon moun ki kapab di li pa peche. E anplis, yo di si toutfwa ke yo ta jwenn tout sa ke lwa a mande, ke w ta kalifye ladan, pou yo kapab fè pwosesis lan, fòk ou peye yon pri. Alepòk, isit, m gen kwè l te nan 200 dola, yo monte l 400 dola. Men mentenan, konbyen l ye? 680. Yon bagay konsa, 680 dola, pa vre? Mwen pa kalifye, ou pa kalifye sou yon pwen nesans, ou pa kalifye paske ou pa ne lawo. Sou yon pwen dadopsyon, ou pa kalifye. Sou yon pwen de natiralize, ou pa kalifye. Sou tout pwen, ou pa kalifye. Lè w gade agoch, ou pa kalifye. Kesyon m ap poze tèt mwen, kòman lapòt Pòl fè di, Nous sommes les citoyens des cieux, non pas de la terre? M di se vre, lè m ap pran sans lawo, lè y ap pale m lawo, yo di m se yon trè bèl peyi. Lè y ap pale m lawo, yo di m kote m va mache se yon peyi ki fèt an nò. Kote m yo di m lawo se yon peyi kote p ap janm gen fènwa. Yo di m lawo se yon peyi ki p ap janm gen maladi. Yo di m lawo p ap gen tèt fè mal, p ap gen kansè, p ap gen stwok, p ap gen yen. Tout maladi ke w tande y ap site yo, yo di m p ap genyen yo. Yon peyi konsa m ta renmen ladan l. Kesyon m ap poze tèt mwen, sou tou pwen, mwen pa kalifye. Se 3 pwen sa yo ke pou m ta kalifye, mwen pa kalifye. M ap poze tèt mwen kesyon, kòman lapòt Pòl fè di yon bagay konsa? Èske ou menm tou pa ta poze menm kesyon an? Èske ou menm ou pa ta renmen lawo? Men lè w ap gade nan vi w, lè w gade tout alantou de ou menm, ou wè w pa kalifye nan Jezi. Lè w ap gade ou wè ou pa kalifye, lè w vire tout alantou, ou gade ou pa kalifye, e w ap poze tèt ou yon sèl kesyon, yon peyi konsa, mwen ta renmen la, yon peyi konsa, mwen ta renmen ale la, non senpleman ale la, men sitwayen peyi a, sa vle di mwen genyen menm dwa avèk tout moun ki nan peyi a. Lè m eseye kesyone lapòt Pòl, li di m yon bagay, li di m, Men Dieu a tout fait pour sa gloire. Alelouya! Si w sitwayen selès, c'est Dieu qui l'a fait. Si m sitwayen selès, c'est Dieu qui l'a fait. Li di, Mais Dieu prouve son amour envers l'homme, lorsque vous étiez encore des pécheurs, Christ est mort pou ou. Alelouya! Non senpleman pou ou, men pou mwen ki nan Jezi. Alelouya! Kisa li di? Men Dieu a tout fait. Kòman Dye fè li? Li pran tout sa ke natiralizasyon te dekalifye w pou te vin sitwayen selès. Kisa l fè? Li pran yo, li depoze yo sou Jezi. Alelouya! Li pran adiltè w yo, kote l depoze yo? Li depoze yo sou do Jezi. Li pran fònikatè w yo, li depoze yo sou ki do? Sou do Jezi. Li pran tout metriye w yo, li depoze yo sou do Jezi. Se dè lè w vin gen yon sitwayènte ki kote? Nan Jezi. Alelouya! Li travèse nivo nesans lan, li travèse nivo dadosyon an, li travèse la natiralizasyon an, li pran tout, li mete yo sou do Jezi. Se sa Ezayi di ladan 53, li di li pran tout pèn nou yo, li pran tout sa ke nou ta dwe sibi, tout sa ki te anpeche nou pou nou avanse bò kote Bondye, tout sa ki te anpeche nou pou nou te reklame sa ki yon wa se peyi nou, li pran yo, li depoze yo sou do Jezi. Èske w pa kontan, mè frè e sè? Si w kontan, annou aplodi Lesenyè. Annou aplodi Lesenyè. Li pran tout, li depoze yo sou do Jezi. Gen yon kote lapòt Pòl di la nan Kolosyen. Li di ou konn kisa l fè? Li depouye nou. Lè yon moun depouye w, sa vle di l pa kite anyen menm pou ou. Dye depouye nou tout. Sa vle di tout sa ke nou te genyen yo ki te dekalifye nou yo, li pran tout, li depoze yo sou do Jezi. Sa vle di ke nou vin kalifye paske nou te dekalifye. Men gen yon lòt bagay ki vrèman enpòtan. Non senpleman li pran nou, li kalifye nou nan Jezi, gen yon lòt bagay ke nou te di, ou kapab vin gen kalifikasyon men fòk ou gen lajan pou pwosesis lan li avanse. Yon peyi lawo ki sitèlman bèl, yon peyi kote moun pap janm mouri, yon peyi se lapè, laglwa, lalouwanj, lonè. Oh Lord, tout moun ta renmen al la. Kisa k bèl? Yo di m si lajan te ka achte l, se milyonè yo t ap genyen l. Èske w pa kwè sa? Se moun ki gen lajan yo ki t ap achte l. Se moun ki gen lajan yo ki t ap annik bay lajan epi tout pwosesis la mache. Men l pa konsa. Lè w vin gade yon peyi konsa, lajan pa kapab ba ou li. Menm si w te milyonè, menm si w ta posede tous les biens de la terre, li pa kab achte votre citoyenneté nan Jezi. Kisa Labib di m? Labib di m ke Jezi, Dye pran tout chay mwen yo, l depoze yo sou Jezi. Kisa Jezi di? Swiv mwen, gon kote m pral ansanm avèk ou, m prale alakwa avèk ou. Kisa l pral fè alakwa? Li pral peye le prix de votre naturalisation ke ou gen jodi a. Le prix de votre nationalité ke ou gen jodi a, mes frères. Le prix de votre nationalité ke ou genyen, mes sœurs. Jezi Kris di, ann ale, mwen pral peye l pou ou alakwa. Alelouya! Allons nous à la croix. Mwen pral peye tout pou ou a la kwa. Jezi devan, nou dèyè, nou pral a la kwa. Yon gran fè, sa k pi bèl la, se pa t yon bagay ke mwen menm avèk ou te merite. Pou ki rezon? Kato se yon peche. et sont privés de la gloire de Dieu. Nou tout te gen yon sèl wout, ale nan lanfè. Yon bagay nou pa t merite, que Dieu a tout fait pour sa gloire. Se pa pou byen mwen menm avèk ou non, pour sa gloire. Tande byen, Dieu a tout fait. Ou pa fè anyen ladan l non. Dieu a tout fait. Lè l rive a lakwa, se premye fwa sa fèt. Yon moun rete nan yon peyi, l sitwayen yon lòt peyi. Kisa yo di? Yo di fòk ou viv nan peyi an pou w sitwayen peyi an. Konbyen nan nou menm ki gentan al lawo deja? Konbyen nan nou menm ki abite lawo? Pandan jiskaprezan n ap viv isiba e nou sitwayen anwo. Ki moun ki kapab di m l ap rete ann Ayiti pou l di m kote m chita ann Ayiti a m ap sitwayen ameriken? Di m yon moun. Ki moun ki kapab chita la a pou l rete isit pou l di m l ap sitwayen fransè? Di m yon moun. Men nou menm nou ka reklame, nou ka di sa jodi a, ke nou sitwayen selès pandan ke n ap viv isiba. Gras a Jezi. Se sa pèmèt mwen vin sonje ke lè frè Charles t ap pale tou dènyèman, li di etranje e vwayajè. M t ap poze tèt mwen kesyon, si m etranje, ki kote moun jodi a m konnen mwen se moun lawo? Alelouya! Mwen se etranje isiba, men moun lawo. Sètadi ke se pa tou senpleman ke m konnen m etranje non, men m konn kote m soti, mwen konn kote m prale nan Jezi. Si m etranje, mwen pa ka viv nenpòt jan m vle, paske se poutèt sa Kris te mouri, pou l dechaje m de tout bagay sa yo, pou m mennen yn vi an Jezi. Ou pa ka di m ou renonse, gen anpil moun ki renmen benefis peyi a ofri, men yo pa renmen peyi a vre. Alelouya! Gen anpil moun ki renmen peyi isit, yo renmen natiralize, men yo pa renmen peyi a vre, men yo renmen l jis pou benefis ke peyi a ofri. Èske mwen menm avèk ou nou se moun ki renmen lawo pou benefis, men non